peyi sa se lajan, lajan. Tout bagay k ap fèt lajan. Ou bezwen achte sa se lajan. Ou bezwen sesi se lajan. Cheri ban m fon ti souse se lajan. Chet mesye m pa gen pwoblèm avèk la non. Se jan menn, m siyen jan menn. Chet, yon piti m ba l. M ba l. A gen la menm. Yo, m poze. Gade non. Wè nèg wè Klòb Bwa la? M anvi pase, pase, pase plim pou la. Nèg sa? Yeah, nèg ki wè ka bonè a. W ap annik retire bonè a nan tèt misye. W ap annik, depi w annik parèt ou anbwase l, epi w salye misye ou anbwase l, tou retire bonè a nan tèt li. Mwen m bezwen konn sa k anba bonè a. Depi w fin fè sa, w ap fè 100 goud. Ah, pa gen danje monchè. W ap fè 100 goud. Ou wè sa m ap di w la? W ap fè 100 goud anba m la. Ou wè sa m ap di w? Ou mèt ale. Ok, dakò, alèz wi. Ok, 100 goud. Yeah. Ou pral pran cheri. Anba latchè, fanm k ap pipi nan lari yo. Si m pa pase, oh, frè, sa gen. Paske jan m wè bagay la ye la, Manman pitit mare vant. Yo, patizan, sa w fè la? Anyen non. Fè la, sa w fè la? Koze k gen isi? Come ici. Non, wè sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè la menm? Sa w fè la menm? Sa m fè la? E pa anyen monchè. E pa anyen mal li ye. Lanmou. Yo la. Yo la. E fè mwen mal. Non. Oh. Etènèl. Jezi. Woy! Woy! Anmwey! Gèt manman w.